Alo zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. M ap envite ou nan yon konferans ke ou pa ka manke. Konferans sa se Levolex Conference ki ap fèt 19 e 20 jen. Ki kote l ap fèt? Atlanta, Georgia. Ou menm ki vini isi, ki ap chache kòman pou kapab gen yon lavi pi miyò e ou ta renmen fè yon bagay ak lavi ou, oubyen ou gendwa gen biznis, ou ta renmen pou bagay yo eksploze, pou yo pi bon pou ou menm, ebyen pa gen lòt kote pou ye, 19 avè 20 jen, se nan Atlanta, Georgia, kote nou pral nan Levolex Conference ansanm avèk Coach James Massis. Now, gen anpil nan nou menm ki pa ka vwayaje, e m ka konprann sa, nou pa bezwen pè, nou fè pwovizyon pou nou menm. Kenenpòt kote w ye, Ozetazini, ann Ayiti, kote w ka ye a, ebyen ou ka still jwenn ansanm avèk nou paske ou ka achte tikè ou pou gen aksè online. Yeah, lakay ou, ou kapab pran menm bagay la. Men si ke ou nan area, ou ka fè deplasman, degaje w vin jwenn ansanm avèk nou, 19 jen, 20 jen, kote ke nou pral ansanm avèk Coach Levolex. Ebyen, nan moman sa, m pa konnen sa w pral fè, men mwen menm m ap la. Oh oh! Men coach la! Deja, Lana di nou deja, avoka pèp la fè n konnen, 19 jen, 20 jen, Atlanta, vin jwenn nou pou lavi w kapab transfòme. Ou menm ki antreprenè, ou menm ki gen biznis, ou menm ki yon pwofesyonèl, ki ta renmen al yon lòt nivo, ou menm ki yon lidè, ebyen, summit sa, se pou ou menm. Ale www.levolexsummit.com. Levolex, L-E-V-E-L, S-U-M-M-I-T.com. W ap gen chans pou achte yon tikè vityèl kote ou ka gade l lakay ou, oubyen ou vin Atlanta kote gen anpil excitement, gen anpil koneksyon. Chambre de commerce Atlanta ap la, Chambre de commerce Haïtien Orlando ap la, Chambre de commerce Tampa ap la. E ou menm, kote w ap ye? Pa bliye, li lè pou transfòme lavi w, li lè pou transfòme biznis ou, li lè pou transfòme òganizasyon w. E avoka pèp la ap la! Tada! Pa gen strès, n ap prè avè ou. Bye.